di nou bonswa, aprè midi a mwen Katich ankò m avèk zanmi m Bus. Dènyèman m te kreye yon videyo avè l, yon kontni kote ke m te vini, m te wè se yon sitwayen ki kolabore avè m nan jaden, men m wè se yon sitwayen ki gen yon anpil gou, anpil angouman pou branch sa nan agrikilti a ki rele elvaj. E m te wè zanmi sa gen anpil bèl kabrit, bèl kabrit, epi sa te stimile m te fè yon videyo avè l. Nan videyo sa, m te di l m ap mete l sou rezo sosyo. E l te voye yon mesaj bay nenpòt ki moun sou rezo a, si ou prè pou w achte kabrit ba l gade, l ap pran. Se konsa, aprè m lage videyo a, yon jou aprè, gen yon zanmi m k ap viv Kanada, l rele m, li di m, Geri, m ta renmen achte kèk kabrit ba Bus Okipe. Donk sa fèt de fason rapid, e se jodi a, ki se samdi lavèy fèt manman, mwen mennen kabrit sa yo bay Bus. Se yon femèl ki plenn, w ap gade li la, se yon jèn femèl ki plenn, reyalizatè, fè zoom nan sou li. Sa se yon pitit, sa se manman l ke mwen mennen ba Bus. Kabrit ki achte yè nan mache Kanperen. Donk, dyaspora sa li menm li vle kontribiye. Moun sa k ap viv aletranje a, li vle kontribiye. Kote li ye Kanada, li vle li menm envesti nan elvaj la an Ayiti. Donk se trè trè enpòtan ou menm ou kapab vle envesti, gen anpil lòt moun envesti, ou kapab envesti nan agrikilti, envesti nan lòt elvaj. Donk fè tankou zanmi m sa k ap viv nan peyi etranje ki jije nòmalman kolabore avèk mesye Bus nan kesyon elvaj kabrit. Bonswa Bus, kòman w ye? Nou pa twò mal non mèt. Ah, m vin wè w ankò, apa ankò. Dènyèman Bus, nou te fè yon videyo kote ke m t ap pale avèk ou kòm yon moun ki gade kabrit. Wi. Epi m t ap kòman m t ap felisite w, videyo m te fè a, m te mete l sou rezo sosyo yo. Epi jodi a, wè m kreye yon sipriz, m vin avèk 3 kabrit. Se yon moun k ap viv aletranje, epi ki wè pwojè a, l wè kòman w okipe kabrit, epi l te di m achte kabrit sa yo, pote ba ou pou w kapab okipe yo pou li. Kòman w resevwa kabrit? Kòman w santi w kounye a? Non, bon, m santi m alèz. Paske m santi moun sa, mwen m santi m renmen moun sa anpil. Paske li wè ti videyo a. Paske l renmen gade tou. Ki fè l ka rive jodi a, li arive achte kabrit sa yo ban m jere, ban m jere. Paske depi m jere yo, m ap espwa ladan yo tou. E m ta renmen pou moun sa ta plis ankouraje, pou l ta gade plis toujou. Paske depi moun nan ba w gade yon, menm se yon poul, e renmen l renmen w genyen. Paske m renmen sa anpil, anpil, anpil. Paske m ta renmen Bondye ba l plis, Bondye ba l plis fòs, plis lajan tou, pou l ta gen plis bagay, pou l ta plis ankouraje, ankouraje, ansanm avèk kabrit sa yo, ki ban m gade a. M ta renmen yo ta plis kanmenm toujou, pou yo ta fè pitit, pou ta gen plis toujou. E depi l gen plis, l ap pi bon pou mwen, l ap bon pou li tou. E m ta renmen sa, Bondye ba l fòs, pòtinite, pou l ka ankouraje ansanm avèk pwojè sa. Ebyen, donk se byen sa avèk zanmi m Bus ke m ye. Dènyèman, kòm m te di nou byen avan, m te fè yon videyo avè l, yon videyo kote ke m t ap pale avè l sou kesyon elvaj kabrit, kote ke m te felisite l pou kabrit yo. Epi te gen yon moun sou rezo a ke mwen konn abitye pale avè l, epi l ap viv, m pa di dyaspora, men l ap viv aletranje. Donk l ap viv ann Amerik di Nò. Ann Amerik di Nò ke li ye, li Kanada, m kapab di, li te jije antre nan pwojè a. Sa vle di, l di m ke lè l vin Ayiti, l pa pral bezwen achte kabrit, fò l jwenn kabrit pou l manje. Se la rezon pou lakèl li kòmanse achte kabrit ba w. Gen lòt kabrit k ap vini wi, Bus, men pou le moman, l achte, gen 3 kabrit la, n achte yon manman avèk yon pitit. Pitit la se yon femèl, epi n achte jenn femèl sa ke w ap gade la, ki deja pran mal. Donk la, ki pwomès ou fè a moun sa? Ki pwomès ou fè? Èske w ap byen okipe kabrit? Èske l ap satisfè? Donk ki pwomès ou fè a li menm? Non, pwomès pou mwen menm, A, m koumanse remèsye l anpil paske li met nan men m. E m ta renmen kabrit sa yo pwolonje pou yo ta plis. Demen si Bondye vle, nou achte kabrit. Apre demen, apre demen, nou ka vann kabrit sa yo, nou achte bèf. Paske m ta renmen pou kabrit sa yo ba nou avni. Paske m ap byen jere yo anpil. M ap ba yo manje, m ap chanje yo alè, m ap jere yo. M ap lage sa sou kont Bondye. Pou Bondye ka ba nou plis toujou. E sa w panse tou dans l'avenir ou pa ta merite yon abri tou pou w mete kabrit yo lè gen move tan, yon jenn kay? Wi, kote. Paske lè kabrit yo kòmanse ap fè pitit, kòmanse anpil, pou nou pa fè pèt, pou nou pa fè defisi, m panse ke li enpòtan pou ta gen yon abri, n fè an tòl, bare l, epi lè lapli, pou nou kapab byen jere kabrit nou yo lè gen move tan, pou nou pa fè defisi. Kwake jesyon an bon, paske m wè w itilize wòch yo ke n ap gade anfas la, la reyalizatè wè e tout wòch sa yo ke n ap gade e devan w la, se kote kabrit yo, yo menm yo gen abri yo, yo gen kay yo lè lapli tonbe, pou yo kapab pwoteje tèt yo kont van, kont lapli. Se lè lapli pran tonbe, pa bò isi, se anpil, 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 anpil pwoblèm. Wi. Wi, Bis. E ou fè pwomès ou, ou di m ke w ap byen pran swen kabrit yo. Men detanzantan n ap vin vizite kabrit yo, wi. Wi. E pa twò lontan n ap vin ba kabrit yo dòz. Menm ke m wè yo gen bon bouch, pa twò lontan, gade kabrit yo la, n ap vin ba yo dòz. Jiskaprezan, konnen yè, si yo te nan achte yo nan mache, yo pa t byen manje, kounye a la m wè gen manje, donk yo jwenn lyann, yo jwenn zèb, yo jwenn zegwi, e kabrit yo, m panse ke le pli vit ke posib la, kabrit yo pral pwofite nan men w. Gen mal kabrit, Bis, ki ras 4 la. M konnen w konnen l nan zòn nan, m ta renmen kabrit sa a, ou mete l kote l. Tande, kabrit sa a, manman kabrit la. Ou mete l kote l pou nou pran yon chans nan ras mal kabrit 4 la. Li enpòtan, enpòtan anpil, anpil. Donk, Bis, m kontan, m kontan. Donk, petèt te gen lòt pwojè k ap vini, lòt gran pwojè. Nou kòmanse pa kabrit la. Donk, se deja, se yon lyen, yon amitye. M pral gen pou m fè w pale avèk pwopriyetè la, konprann? Pwopriyetè la, e lè sa w ap pale avè l, ou menm pou w angaje pou w kapab byen pran swen kabrit yo pou li, epi pou w kapab etabli tou kondisyon ant ou menm e li menm. Donk, se trè, trè byen. Donk, se paske ou resevwa kabrit sa yo jodi a, se videyo ke m te fè avè w la, travay ke w fè nan kabrit yo, epi kantite patiraj ke w genyen, donk se sa ki pèmèt ke moun sa li menm, li jije voye kabrit ba ou pou kapab okipe, pou kapab okipe pou li. Si w ap plase yon dènye mo, ou, kisa l ta kapab ye? Ebyen, mo m ap plase a la, paske abri a bon, abri a bon anpil anpil. Aye, tou wòch la, nou gen tou, anpil tou wòch pou nou gade kabrit la yo, men kay la ap enpòtan anpil. Aye, si kay la te fèt la, kote m kanpe a la, gen manje, nou ka fè kay la la. Nou ka fè kay la la, m pa sèkle sa. M ka fè kay la nan mitan zèb sa la, m fè kay la, m bare l, pou lè gen gwo van, gwo siklòn, pou kabrit la yo pa pase anpil mizè. Ok, donk sa se youn nan bagay ou ta vle reyalize, se fè yon pak, yon abri pou pwoteje kabrit yo, lè gen anpil lapli, lè gen move tan. Wi, lè gen. E kabrit sa yo k vin la jodi a, se paske w se yon jenn gason ki travay. Ou nan elvaj, kòm m te di, ou nan elvaj kabrit, ou nan lapen, ou nan bèf, ou nan kilti yanm, pwa, etsetera. Se paske w se yon jenn gason k ap travay. Ki mesaj ou voye pou lòt jenn gason yo ki chita k p ap regle anyen? Ay, lòt jenn gason yo, m ta renmen ke pou yo chache yon bagay pou yo fè, paske peyi a vin twò di. Jodi a la, ou gen dwa dòmi vant plen, demen si Bondye vle ou di, a, w ap pi miyò, demen si Bondye vle ap pi mal. Enben lòt jenn gason yo, m ta renmen ke pou yo jere tèt yo jan m ap jere tèt mwen an, pou non respè, lè yon sitwayen konfye w, ou konfye tèt ou tou. Ok, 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 ok. Donk se trè trè byen. Donk konsèy m kapab ba w, pa desi m. Menm jan w te kòmanse avèk elan, avèk kabrit pa w yo, men kabrit sa yo kontinye avèk yo, pran swen yo byen pou mwen e pou yo kapab rapòte. Donk lè m ap vin la aprè kèlke mwa pou di m, manman kabrit sa a fè 2, sa a fè 2, femèl sa a plenn. Donk epi envestisman zanmi sa a k ap viv aletranje a, e envestisman sa a l ap grandi. Envestisman sa ap fè pitit e sa ap fè kè l kontan e sa ap stimile lòt moun tou vin envesti nan zòn nan, petèt nan lòt domèn. Petèt ou konn wè jwenn yon moun la ki ede w nan plante yanm, yon moun ki ede w nan, li di l ap achte yon bèf ba ou, yon moun ki di ke l ap nan zòn nan, li ba w yon biznis, pa egzanp, vann angrè e ot semans pou moun yo nan zòn nan k ap travay, yo pa bezwen ale anba al achte l. Donk se sa, tout sa w ap fè, fè li byen, fè li byen, fè l avèk transparans, epi w ap jwenn rezilta. Donk avèk pasyans nou kapab jwenn e trip, e trip foumi, e pa sa yo di? Vwala. E sa yo di? Ak pasyans? Wi, ak pasyans. Wi, fò gen pasyans pou viv. Donk ak pasyans nou kapab jwenn trip foumi. Mwen kwè se sa pwovèb la li menm li di. M di nou mèsi, nou menm ki pran toujou plezi pou n gade videyo a, nou menm ki pral swiv videyo sa a, kote ke yon dyaspora oubyen yon moun k ap viv Kanada, li jije achte kabrit bay yon gadyatè gade pou li ann Ayiti, Kanperen. Li te swiv yon dènye videyo m te poste sou elvaj kabrit. Se yon moun ki gen anpil gou, li renmen sa ki rele agrikilti, li renmen sa ki rele elvaj. Li te jije envesti tou ann Ayiti nan kesyon elvaj la, dans la mesure où lè l vin Ayiti, li p ap bezwen achte kabrit pou l manje, l ap jwenn kabrit ke ki soti nòmalman nan envestisman ke li te fè nan domèn elvaj la, sitou nan achte kabrit bay gade. Ou menm ki pral gade videyo sa, m mande w pou w pataje l, pou w kòmante l, epi ou menm se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl la, mwen mande w pou w abòne. Lè w abòne, se pa abòne sèlman, men gade videyo yo, pataje yo. Mande nou pou n apresye travay sa ke n ap fè a. Ou menm ki ta vle antre an kontak avèk mwen, ou kapab tape nimewo m 48 40 85 84, 48 40 85 84. Nou kapab pale sou elvaj, nou kapab pale sou agrikilti, nou kapab pale sou Kanperen san pwoblèm, san pwoblèm. Donk, mèsi. Donk, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Se te Pierry, sèvitè pa w. Mèsi.